Bonjou e bonswa, sa pral depan de lè ke ou pral gade videyo a. E maten an, nou pote yon lòt nouvèl videyo pou ou sou menm pati les 10 kòmandman ke nou te kòmanse a. E nou te di w nou t ap pote grenn kòmandman yo yonn pa yonn. Fwa dènye, nou te parèt ansanm avèk, nou te pran de premye yo, e kounye a la ki se premye, dezyèm kòmandman, e kounye a la nou pral pote twazyèm kòmandman pou ou. E men gen yon moun ki te fè yon remak sou kòmant yo, pandan ke yo t ap kòmante, yo te di poukisa ke mwen pa priye avan, paske lè se bay Labib, la parole de Dieu, n ap pale, sipoze priye. Sa w di a, li reyalite e li 100%. Men jis nou pa t vle, nou pa vle fè videyo long, se sa k fè w ap wè se rezime mwen rezime, mwen pran yon ti kal, yon ti kal. Ebyen, n ap fè yon ti kout priyè tou piti. Gran Dye Jewova, ou menm ki kreye syèl la avèk tè a an 6 jou, e ou te mete setyèm jou a pou nou tout kapab vin adore w, ba ou glwa, lonè ou menm sèl ou merite. Nou di w mèsi paske w pèmèt nou dòmi, nou leve, men maten an, Seyè, se yon gras ou fè nou, nou ankò an vi. N ap mande w kapab beni nou, beni pawòl nou, langaj nou, Seyè, tout sa nou va di, yo va soti dirèkteman de ou menm. Ranpli nou di Sentespri, padone peche nou, reste avèk nou o non de Jezi. Amèn. E n ap toujou raple w kòmandman yo, nou toujou jwenn yo, se nan Egzòd 20, le vèsè 3 jisko vèsè 17. Men kounye a la, nou nan vèsè 7 la, ki se twazyèm kòmandman, m ap li pou nou, li di, Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Li di nou pa dwe pran non Bondye an ven. Moun ki pran non Bondye an ven, e kisa Bondye ap fè? L ap pini yo. Men kilè ke yon moun ou pran non Bondye an ven? Lè w pran non Bondye an ven, daprè Jak 5, le vèsè 3, li di, ou pa dwe jire ni sou tè a, ni sou syèl la, ni sou pyebwa yo, ni sou pwòp tèt ou. Paske tè a se machpye Bondye, syèl la e se la Bondye abite. Pyebwa yo, se Bondye kreye yo. Nou menm osi, se nou Bondye kreye nou. Nou pa dwe jire sou tèt nou, ni sou lòt yo. E imedyatman ke ou fè sa, e ou pran non Bondye an ven. E kilè ankò ou pran non Bondye an ven? E ou gen yon bèl machin, ou gen yon bèl kay, ou posede anpil lajan, men lajan sa yo se pa Bondye ki ba ou yo, e kay la se yon vòl ke ou te fè, se yon bagay, yon ak ki pa t bon, ou te fè 6 tounen 9, e se konsa ke ou te fè byen sa yo, epi ou ale nan biznis ou, ou make se Bondye ki bay. Men sonje byen, se yon ak ki pa te bon, ou te poze, ou mete se Bondye ki bay. La, ou pran non Bondye an ven. Ou pran non Bondye an ven lòske ou mete non Bondye nan rara, nan mizik payen. La, ou pran non Bondye an ven. Nou dwe pran non Bondye pwòp. Sitou ke lè moun nan li fin fè yon bagay, li konnen sa l fè a pa bon. E li bay yon manti sou yon frè, sou yon sè, li fè yon bagay ki pa bon pou ka fè lòt moun nan kwè ke sa l di a se yon reyalite, e fò l mande Bondye ke Bondye tèl bagay, tèl bagay rive l. Men dèfwa ke lè moun nan fè sèman, li konn rive, e dèfwa ke li konn pa rive. Men lè li pa rive la, se pa pou ki Bondye fè pou li, se pa paske Bondye pè l, e se paske Bondye fè nou gras. Sonje byen, Jezi te mouri, se gras ke li te vin fè mwen menm avèk ou ki fè nou chak ka la jounen jodi a. E si Bondye t ap detwi nou, detwi nou, e nou youn menm pa t ap ka la, paske pou eta peche nou, pou sa ke nou fè. E gen de bagay ke nou fè, nou pa menm rann kont si yo pa bon. E dèfwa ke nou konn di, ah, sa ce n'est rien, li pa anyen, m ka fè l, menm si yon moun ta di w non, w ap di sa pa anyen. Men poutan ke li konn plen yon panyen. Pandan ke w di pa anyen, li konn plen yon panyen devan je Bondye. E se sa k fè lè w priye, ou mande Bondye padon, ni pou sa w fè w rekonèt, e ni pou sa ou fè ke ou pa rekonèt. Se sa k fè w dwe mande padon. Sa vle di nou pa dwe fè sèman. Lè nou fè sèman li pa bon e Bondye pa pran plezi ladan l. W ap mande ke Bondye loray ki sesi, ke machin, w ap wè moun nan fè sèman menm pou pwòp tèt li e menm sou pitit ki soti nan zantray li e moun sa ap fè sèman. Ala lè timoun sa kounye a la vin gen yon bagay ki rive l e kisa moun sa di w? Li di w, oh non, se vwazin nan wi. Li di w, se entèl wi ki pa t di m bonjou, ki pa byen ansanm avè m e se li ki pèmèt ki fè pitit mwen sa. Osnon, oh se Satan wi ki pèmèt. Men nou toujou ap chèche yon akizasyon pou nou bay, swa nou bay yon moun pote. Men poutan dèfwa ke aksyon an, bagay mal la rive timoun nan, dèfwa ke se nan nou menm sa sòti. Se mwen menm ki lakoz pitit mwen an nan fè sèman sou pitit mwen. Imajine w, yon manman pote yon pitit 9 mwa nan vant, e yon papa tou li mete timoun nan nan vant e l ap redi trè di nan yon solèy, nan monte pye bwa, voye wou, voye louchèt, li ka menm tonbe sou pye l. E pou ki moun l ap fè sa? Pou pitit li. Epi jounen jodi a, kounye a pou w ap fè sèman sou pwòp pitit ou, e ou menm ou konn a menm rive, swa timoun nan tounen yon delekan nan savann nan, swa timoun nan tou li mouri. E lè timoun sa li tounen yon delekan nan kominote kote w ap viv la, tout moun kòmsi vle gen timoun sa kòm yon kè plen, depi yo wè timoun sa, tout moun se yon kè plen li ye pou li. Men sa se yon wont ke li ye pou wè pwòp pitit ou kòm li vin tounen yon delekan, e sa pa pote byen a paran yo, a fanmiy yo, e dèfwa ke yo konn kritike paran yo, e sitou manman yo, paske yo toujou di se manman ki fè edikasyon timoun.